Lè Jovenel pè Nènèl, i pè Youri, i di se 2 nèg sa yo l pral retire nan palman, e se la Jovenel fè l'erreur la plus grossière. Nènèl se lè l deyò l goumen. Okontrè palman t andikape Nènèl, paske l te pran tan l. Okontrè palman t andikape Youri, ki te pran tan l. Ou wè senatè Sorel, si l pa gen pou l al nan palman la, se lè sa nou pral konn sa k rele Sorel Jacinthe. I fè erè. Okontrè se kounye a batay la pral fèt. Kominote entènasyonal la, m vle di pou tout moun k ap tande n la, peyi an pa gen zanmi. Tout moun lage l pou l goumen pou kò l. Nou pa gen zanmi. E le message est clair, pèp ayisyen ou pou kont ou. E se ou k pou pran desten w an men. Se yon sèl ti bagay pèp ayisyen m ta renmen di w. Ou gen 3 mwa ou fè lòk. Ou wè Jovenel pale. Si w fè 3 jou ap fè humm, si w fè 3 jou ap fè, si w fè 3 jou ap batay, Jovenel prale. Pawòl pale, pawòl konprann. 3 mwa l prale wi. Gon bagay ou ka fè nan 3 jou. 3 jou wi. 1, 2, 3. Tout moun, kisa? Oh m pa, oh. Pèp ayisyen, 3 mwa ou wè w pa genyen, nan 3 jou, Gen yon bagay ou ka fè, men m pa konnen l. Se nan sou rezo a m te wè yon nèg make sa. Ah bon. Yon nèg sou rezo a ki di, gon bagay nan 3 jou, si pèp ayisyen an fè l, Jovenel prale. Men m ap chèche konn kisa l ye, m poko ka konn sa l ye. Bon, m ap kontinye pou m fini pou m di, mobilizasyon an pral pi rèd.